Kisa w ap fè la menm? M ap fè devwa. Kòman w ap fè devwa menm? W ap fè yon bagay ou pa ka fè, rele menm. M ap swiv ou lontan la wi menm. Si m pa t ka fè. Ki pwofesè ki ba w sa menm? Yon pwofesè matematik. Non, sa pa pwofesè matematik monchè. Matematik. Sa se pwofesè biyoloji monchè. Biyoloji. Tande, ou pa ka. Pwofesè biyoloji yo konn fè. Non monchè, sa pa vre. Kote m kreye a, kote m kreye a. Non monchè, yon pwofesè matematik ou di ki montre w bagay sa? Wi. I bon. I bon. Men se matematik ki montre w bagay sa. I bon. Ok, Wouli. Ou te pase lekòl? Nan ki, depi nan kindergarten m fin fè filo wi. E m pa t konn wè w avè inifòm. Hein? Dèfwa menm si w wè m pa gen inifòm, inifòm nan baradè m wi nèg. Yon baradè w. Lè w di m 1 plis 1. On elèv kache. Monchè, lè w di m 1 plis 1 egal 2, kounye a w di m se pwofesè matematik m te fè sa. 1 plis 1 pa ka ba w 2 monchè. Kòmsi matematik la, chofè matematik la mete w, chofè, Chofè? Chofè matematik la mete pwofesè matematik, sa son chofè matematik, sa pa ka pwofesè matematik. Li mete w chita pou l ap di w 1 plis 1 egal 2, 1 plis 1 p ap janm ka 2 monchè, pa fè sa monchè. E de chantè pale. 1 plis 1. Y ap bendje. Non monchè, l ap 11. 1 plis 1. Se tankou pa t janm gen plis la la, epi ou jwenn 1 plis 1 egal a 11. Pa fè sa monchè. Kounye a lè w di m 2 plis 5 egal a 2 plis 5 mwens 1 egal a 6. Li p ap janm egal a 6 monchè. Wi. Tande, lè w gen 2 plis 5. 2 plis la se yon chif li ye. Lè gen plis, lè plis la li ka 10, li ka 15, li ka 20, m pran 10. Lè w di m 2 plis 5, antou ou pran 2 plis 10, m ranplase plis la pa chif 10. Ou konn sa m di w la non? Ok, plis la toujou la wi, m ranplase li pa 10. Kounye a la li vin ba w 12. Sa de plis 5. Se pa vre? Li vin ba w 17 mwens 1. 2017. Se pa w te konn bagay la. 2017. Non, n ap pran 2018. Egal a 2018. Klè. Sime, sime, sime. Agila mafya. Ah, w ap depase la. Yeah, mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Ah, w ap jwe tanbou. Oh oh. Tanbou sa sonnen wi nèg. Oh, tanbou. Misye, m ap jwe. Sa se fanfa yo rele sa wi nèg. Fanfa? Wi. Kot, montre m kot fanfa make ladan l. Fanfa, i a bezwen make non. I a bezwen make ladan l. Ok, sa radyo make nan radyo a? Non, paske i jwe. Ebyen paske sa jwe, yo rele l fanfa. Sa pa rele fanfa. Ebyen se ou k ap soufle fanfa i rele. Fanfa i rele. Wi. Menm baz te ka pot on ti kal nan non. Non. Ebyen si m ap bay pote non, m ap rele l Sifa. Sifa. Wi. Sa ki fè w konn se radyo ye pase moun yo rantre anndan ya jwe dèfwa. Lè yo pa fatige. Yo kilè w montre m jwe bagay sa menm. Enben. Mwen renmen jan jwe a menm gade li gon ti son li bay. Yo mwen renmen anpil. Wè depi jodi a menm depi w vle m ap montre w. Wi. Gratis. Kòmanse rale kòb a monchè. Kòb, fò m gen kòb. Wi. E si m gen lajan? Oh oh. Sa di kòb ou vle w pa vle lajan? M bezwen kòb, m bezwen lajan. Bon, si w gen money a, li ban mwen. Wi. Yo tjou n ap jere sa menm. Klè. En ban m fon kou non men. Jwe mwen kòman jwe. Ou bezwen jwe? Bezwen jwe. Ok, sa m fè pou ou. Monte gam oubyen? Monte gam, desann gam. Ou granmoun. Monte gam, desann gam. Alèz. Wap mwen dabò mwen la m gentan twò fò. Ban m fon kou. Dabò mwen m gentan twò fò. Mwen m granmoun, m ka soufle kote m vle, m granmoun. Kòman w ka soufle? Gen kote pou soufle wi. Gen kote pou pa soufle l? Wi. Non monchè, wè kote w soufle la la, li ba yon ti son pal pal pal. Wè mwen kote m pral soufle la, li pral ba yon bas. Ou wè tande wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Yo! M ap jwe djaz an, w ap anmède m. Ou pa tande djaz la non. Ah ok, m te byen frape ti tou sa yo. Malpwòpte menn. Sa m pa ka fout soufle. Ça va?